Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a mwen vin prezante nou yon nouvo chanèl ki se JXProd. Sou chanèl sa n ap lage anpil bèl videyo k ap aprann ou dekouvri anpil sekrè ki gen sou telefòn ou potko janm dekouvri l. Si w pa vle pèdi youn nan videyo ke m pral lage yo, abòne ak chanèl la, mete l sou tout pou w ka aktive kloch notifikasyon an chak fwa nou lage yon videyo pou w se youn nan moun ki premye jwenn videyo a sou telefòn ou. Alò, jodi a m pral montre w dekouvri yon gwo sekrè ki gen sou WhatsApp ke ou potko janm dekouvri l. N ap mande w rete swiv videyo a jiska lafen pou w ka wè tout demach yo. Avan n antre nan sijè prensipal videyo a, n ap pran yon ti poz, n ap tounen apre poz la. Ok, pou m antre nan prensipal sijè videyo a, sa ke m pral montre w aprann jodi a, se kòman pou kache yon konvèsasyon sou WhatsApp. M fè videyo sa koz gen anpil moun ki ta renmen kache yon konvèsasyon sou WhatsApp, men yo pa konn kòman pou yo fè sa. Ebyen, jodi a, sa fini. Bon, m pa bezwen fè twòp dilatwa. Ann al wè. Ok, n ap ouvè WhatsApp nou. Aprè, n ap peze dwat nou sou nimewo n ap kache konvèsasyon an. N ap kite l pandan 2 segond, l ap parèt konsa. Aprè, n ap touche ti sin zye sa a n ap gade a ki gen kwa ki parèt sou li a anlè a. L ap parèt konsa. N ap antre yon kòd pou nou ka kache konvèsasyon an. La, konvèsasyon an gentan kache. Si n ap gade, nou pa wè konvèsasyon an. Ebyen, si w ta renmen wè mesaj moun sa a voye pou ou, ou prale anlè nèt nan entèfas blan. Nan pa m lan, li make JXPromo, men nan pa w la, l ap make WhatsApp. W ap touche l. Kounye a, w ap antre menm kòd ke ou te mete a pou w ka wè tout mesaj ke moun sa a voye pou ou. Sa se mesaj ke li voye pou ou. Ebyen, si toutfwa ou ta renmen dezaktive l, w ap peze dwat ou sou li, w ap tounen nan menm ti sin zye a, epi w ap antre menm kòd ke ou te antre a. La, nou pa wè konvèsasyon an. W ap peze flèch la pou fè bak. Si n ap byen gade, konvèsasyon an gentan dezaktive. Li pa kache ankò, li vizib, tout moun ka wè l la. Ebyen, gen yon lòt sekrè nou potko konnen ankò. Si toutfwa w ap itilize WhatsApp ou ta bezwen itilize mwens MB, ou prale sou 3 ti pwen sa yo ki anlè nan entèfas blan. Ou prale sou paramèt. Aprè, ou prale sou itilizasyon done e estokaj. Aprè sa, w ap aktive sa ki make itilize mwen de done. Lè w fin aktive l, w ap fè bak. Ebyen la, ou mèt te fè tout jounen an sou WhatsApp ou gen pou itilize mwens MB, menm si ou anvwaye foto. Ebyen si w pa ta abòne, like videyo a, kisa w ap tann ankò? Sonje m di w mete l sou tout zanmi m, pou w ka jwenn tout lòt videyo m ap lage yo. Si w gen yon lòt bagay ou pa konprann, di m li nan yon kòmantè pou m ka fè yon lòt videyo pou ou. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Tchaw!